pyès p ap pale. Yon gwo bonswa alawonnbadè pou tout konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, kèlkeswa lè oubyen kote w ap gade videyo sa. E Evens Nelson kase mete nan men Michel Joseph Martelly ki te kontribye an 2004 pou te voye Aristide ale. Ebyen nou pral envite w tande kòman Evens Nelson ap eksplike istwa a pa rapò a jan Michel Joseph Martelly te konn trete moun nan moman ki te konn sipòte Lavalas yo. E jan n toujou di l lan, toujou sonje abòne avèk kanal Enfo Lakay lan, klike sou ti bouton notifikasyon an pou kapab toujou resevwa e notifye sou dènye videyo nou lage yo. Yo gen nan parleman an k ap fè mache nwa lan, vòt pou lyas 1000 goud, vòt pou 100 000 dola meriken, des parlementaires qui, de Men, gon grenn bagay yo pa konnen. Andeyò de Ayiti sa, m p ap pale de peyi Dayiti non. Lè m di Ayiti sa, m ap pale de règne actuel de Jovenel Moïse la. Apre yon tan se yon lòt. Lè Jovenel pa la. E Jovenel p ap la. Pèp ayisyen apre depa Jovenel pral monte barikad li pi wo. E gen moun fò l pase salye an granmoun. Pou l trete yo an granmoun. Paske gon pakèt agranman chanje koulè ki gen menm langaj avèk opozisyon ki met pye l atè a. Yo di w de nos jours, l'amour parle le même langage que la séduction. Ou le séducteur a le même langage que l'amoureux. Moun k ap di pèp Lasalin nan nan sitiyasyon l ye a, li pa dwe ret konsa. Men moun ki bay zam, ki bay minisyon, ki bay lajan an, li genyen menm diskou a. On sèl bagay ki fè nou rejwi, on sèl bagay ki fè kè nou kontan, sè ke nou konnen pèp ayisyen an gon laye nan men l. Zenith FM m salye w sou track sa. Majistra Rony Colin. PDG. DG Morin m salye nou e tout lekip. Zenith gon laye li pral laye oubyen l ap kontinye laye. Apre rekòt. Apre kase mayi, nou pral konte bougon. Moun ki panse batay la pral fin mennen, y ap vin koupe rache, y ap vin pran pozisyon menm jan sa te fèt apre evenman fevriye 2004 yo, n ap di yo se byen konte, mal kalkile. Paske batay k ap mennen an, m ap tou di w sa jounen jodi an, apre le départ de Jovenel Moïse, si w ap chèche Radyo Zenith, w ap jwenn ni menm kote a. Lè m di menm kote a, m ba nou adrès fizik, m ba nou adrès jewografik, non pozisyon politik. Sou administrasyon Jovenel la, Radyo Zenith dans l'opposition. E lè m ap pale de lopozisyon, m p ap pale de pati politik, Radyo Zenith nan liy kritik la. Men yon kritik kòrèk! Après le départ de Jovenel Moïse, Radyo Zenith ap gade menm pozisyon an, l ap ankò dans l'opposition. Men sa k pral diferansye opozisyon nou an avèk lòt opozisyon yo, sè ke pozisyon nou ap toujou kòrèk. Kòrèk vle di n ap toujou rele peche a nan non l. Pa panse batay sa, kantite nay sa, opozisyon an ki fè dèzane k ap pran lari, men dènye mouvman sa ki date l ayè vandredi 18 oktòb la, de 10 semèn, efektivman te gen 10 semèn Zenith nan kouvèti li nan li nan 10 semèn nan, men depi 6 semèn Zenith dekrete la pèmanans, jounen jounalis yo sanble tèt koupe ak lannwit yo, anpil ladan yo, mwen menm m s on ka degzanp, m pèdi nosyon de tan an. An palan de sa, m wè jodi a sanble on lendi. Paske pou mwen tout jou yo sanble. Sa m konn fè le dimanch yo, m pa gen tan pou m fè yo ankò. Sa m konn fè le samdi yo, m pa fè yo ankò. Menm si yo di yon wikenn ret yon wikenn, m pa wè mwen menm pou Kafou ta nan lari, si m pa nan manif lan kòm repòtè, m pa ta nan mikwo an kòm moun k ap resevwa repòtè. Batay la angaje. E depi lè batay la angaje an, menm jan ak Miray Jeriko, menm jan a Mèt Moren, menm jan ak Rony Colin, pou m site sa yo sèlman, mwen menm mwen angaje. Pou m ba w lè a la pou m di w li 7 è 10, fò m gat nan telefòn mwen. Pou m di w li se samdi 19 oktòb 2019, fòk mwen gade nan telefòn mwen. Lòt la di w, je n'ai pas la mémoire, j'ai perdu la mémoire de mes amants, j'ai perdu la notion du temps. Paske m nan batay. M nan batay, menm jan tout ekip Radyo Zenith lan nan batay. Lajounen nou sanble ak nannuit, nannuit nou sanble ak lajounen. On sèl bagay ki poko janm rive nou, nou poko janm dòmi. E nou pap dòmi paske nou tounen dè zogon badagri. Nou la n ap veye. Dayè, se mete yo mete nou veye pou le peuple haïtien. Mwen ap fè yon konba atravè la radio. Si w mande m ki tip de journalisme ou de presse m ap fè, lontan sou le régime des Duvalier, moun isit t ap pale d'on presse militante, on presse engagée. Sou Jean Bertrand Aristide te gon près konplezant ki te ka tou on près dopozisyon. Sa pral depann ki chwa, nan ki kan yo te kanpe. Apre yon lespwa ki pa janm ateri, e m te di l, m gen kran pou m redi l. M pa leve le pti dwa pou Jean Bertrand Aristide rete sou pouvwa, menm si m pa t nan voye Jean Bertrand Aristide ale. Men se gras a Ti Simòn, se gras a Michel Martelly, m pral rann mwen kont ke Lavalas de mon état, m pa pran okenn pozisyon pou Aristide pa ale. Le dimanche 7 mars 2004, vers 1 heure de l'après-midi, M ap desann sou Lali avni John Brown, nan kafou Pòs Machan. Yon manifestasyon de lopozisyon kraze, paske Pòs Machan nou wè jodi a te toujou yon fwaye oubyen yon pòch de rezistans Lavalas, li kraze manifestasyon. M oblije fè rès wout la a pye. M pral nan Radyo Galaksi. E lè m rive sou Gran Ri, m ap lonje boulva Jan Jak Desalin nan antre la Gran Ri oubyen angle Gran Ri e la ri Pave. M tande Ti Simòn dans ses œuvres, yon CD ki titre 400 pou 100. A! A! E nan mizik lan, misye pale avè m. Misye di Lavalasyen an! Ou pa bezwen kite l rive sou ou. De lwen ou ka idantifye l. Figi l gra! Li toujou swe! Li lèd! Menm si m konnen les critères de la morphologie du nègre, petèt paske m te ret lekòl pase Michel Martelly, men kwè m si n vle, m pase devan yon amwa yo t ap vann ann akajou, m wè m sanble tèt koupe ak deskripsyon Michel Martelly bay la, Ti Simòn. M di kèt! Gade m te lavalas, m pa t janm rann mwen kont. Paske m se limaj tipik sa misye ap defann. Figi m gra. M di w depi pòs machan m ap mache. M swe! M sanble a nèg la. M sanble a lavalasyen an. M tèlman aprann jou sa a, san fè pri, m file mouche k t ap vann sidi an, s on kopi wi, 500 goud. M di vann mwen sidi sa. Poukisa mwen rakonte nou istwa sa? Se tou senpleman pou m di nou ke le fondateur du parti phtk, Pati Ayisyen Tèt Kale, men konsepsyon li genyen de yon lavalasyen oubyen de yon lavalas. Men m gen yon pwoblèm. Faut-il en rire ou en pleurer? Lè m gad Roudy Heriveaux, m wè l sanble tèt koupe ak deskripsyon k sou CD a. Gen moun m pa pral pran tan site. Gon pakèt nèg nan phtk lè m gade yo, yo ka pa pran konsyans m te pran jou dimanch 7 mas 2004 sa. M wè yo sanble tèt koupe ak lavalasyen ke Michel Martelly, Ti Simòn, t ap dekri nan 400 pou 100. E m envite nou al tande CD sa. Pou wè si ou menm jounen jodi an, k ap bay yon sèvis antanke esklav a talan, pou wè si w pa yon lavalasyen. M pa vin fè pwomosyon pou Lavalas. M pa lavalasyen. Men omwen, Michel Martelly fè m pran konsyans ke m vole, ke m ponpe, Lè m rive anlè a, y ap pran m pou lavalasyen, paske kritè ideyològ, si ide y en a, ou ideyoloji, chèf phtk a, Cliche, voici le vrai mot, li genyen de lavalasyen an, m reponn tout kritè yo. M konprann jou sa a ke menm si m pa t nan voye Jean Bertrand Aristide ale an 2004, petèt, par mon silence, m te gon part de complicité.